E kòm se premye fwa nou rankontre, bon, nou pa te konèt deja. Bon, wè la nou bezwen ti konsèy nan men w. E konsèy nou bezwen la, vle di, èske ou ka di nou kòman nou ka rive sou yon fi, tankou yon fi nou renmen, kòman nou ka rive sou li? Mwen m pa konnen, paske fi a li, si nou ka jwenn, ret kanpe la, ret kanpe. Si nou pa jwenn tou. Wi, sa vle di lè nou yon fi, kòmsi nou renmen fi a, nou anvi al pale a fi a, kòman nou ka rive sou li? Men jan w ka rive a pou rive anwo l. Wi, men. Rive anwo l jan w kapab. Wi, men. Men rad w byen bèl anwo, moun p ap ka pwoche anwo. Wi, men kounye a la, ou ka ban nou yon ide, di nou kòman pou nou rive, kisa nou ka di fi a. Anben fi a, kisa pou di fi a? Lè w koumanse kole anwo l, si l pa vle ba w afè w, pou fout men w nan machwè nan figi l. Ok, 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 la. Afè a fanm nan ki nice, moun pa ka di konsa, y ap ba w baryè pou li. Ok, ok. Ou wè la, se pi gwo konsèy ou ban nou la, pè a. A vle di depi fi a, nou kole sou li, pa vle ban nou afè an nou, se fout men nou nan machwè l. Fout men nou nan machwè l. Depi li pa vle ba w afè w, fout men nan machwè l. Klè. Sa vle di la, li ka vin di l tou e si li pa vle kounya. Si li pa vle pou leve frap atè. Ok, ok, ok. Gen de moun ki pa t ap vle pou te ba ou. Men se sa. Sa vle di gen fi la, ou ka pwoche sou li la epi li mal pale. Lè li mal pale, sa pou nou fè? Pou nou bouche djòl la. N ap bouche djòl la. Enben se sa. Gen de fanm ki p ap pale avè w, lè yon fanm p ap pale avè w, se ou pou vag koze a, ou pa pale koze a nan lari. Ok, ok. Ou pale yon koze nan lari, gen moun k ap konnen di konsa, sa ke w ap pale wi. M konprann. Enben, ban nou yon konsèy nou tankou si n ap pale a yon fi la. Èske ou panse bagay la ap di? Ta m sot tande w di yon bagay talè a. Li p ap di. Men si w ap pale ak yon fanm, nèg fanm, fanm nan li, si li pa vle, fè gen wi. Tankou si w ap pale a yon fi epi fi a ap manyen tete w, kòman w ap santi w? Oh, m ap santi m alèz. Èske kòman sansasyon w ap ye la? Èske kòmsi, kòman w ap santi w menm? Kòman w ap santi w? M ap santi m alèz, m ap santi m vivan. Kòman moun alèz menm? Kòman moun alèz? Bon, lè w ap manyen tete a menm zanman m, se pa kite nèg ka wè w. Pa kite nèg ka wè w. Se manyen tete a. Manyen tete a. N ap manyen tete a nèt. Manyen tout ti sa pou n te bay nèt. Nèt, e si li pa dakò? Si li pa dakò pou bouche djòl la ak kalòt. Oh, oh, pè a, ou frajil wi. Ou frajil wi, pè a. Sa vle di, si w mande moun nan yon bagay la, epi moun nan pa dakò. Si w mande moun nan bagay la, moun nan pa dakò. Bouche djòl la ak kalòt. Ou li, ou fout yon pyè nan lestomak. Nan pyè. Fout yon pyè nan pyè. Wi. Gen de fanm ki maledve, ki maledve ki pa vle ba w afè la. Pou granmesi. Lè sa a, n ap bay kòb? Ou konn ba fi kòb? Oh, oh, non, menm si m pa bay kòb. Men fanm nan kote l ye a zanman m, si l pran sango w, l ap devore w wi. M konprann.